touye m, fò m touye m. Lage m, papa. Non, non, m ap touye mwen, mesye. Yo, bon, w ap di yo tan wi, frè, rete nan ba, ou pa la non, papa, ou pa la non, frè. Oh, Ketou, e sa w fè m? Tout sa ou te konn ap di a e verite. E kounya m kenbe w. Dave, ala w te konn pale m, menn. Ala w te konn pale m, baz. Ala w te konn di m sa. An, e sa k rive kounya? Mesye, ale pa okipe l. Ale, cheri. Lage m! Bon, m te renmen w, kisa w te vle m fè? M pa renmen l non man. Kounya la nèg la pran m pou trèt wi menn. Oh. Dayè m te anvi kite l deja. E okazyon m potko jwenn pou m te fè sa. Ou konnen si madanm mwen kite m non menn. Oh. W ap vin viv avè l, sa son pwoblèm? Ou nan fè m ri, ou gen kran menn. Oh. M dèyè kot pwoblèm nan, si madanm ou kite w, w ap vin jwenn mwen? Ou konnen si nèg la fou. Oh. Sa m mele pou li? Yo, gen pwoblèm menn. Ba la vire lòlòj mwen nèt menn. Mwen la nan kèk pwoblèm. Ah, m fatige men m ap rantre men m al chanje men. M a rele w menn. Ok. Bon dat sa kote yo ye la menm vre? Kilè l ye la? Li gentan 1 è 42 la wi. Bon poukisa ou vin rele nou la bay reyinyon sa la? Men nap fon ti tan tann yo. Ebyen nap rete kòm nou la. Nap tann yo. Men yo. Ayen. Ayen. Wi, sak pase nou mesye la? M tande w ap fè bagay de reyinyon. Sak genyen menm antre nou? Ah wi, nèg la ni fi nou 4 la reyini paske pastè a te di konsènan de marenn parenn nan yon relasyon, si tout fwa gen yon bagay antre nou, parenn, marenn dwe chita pou nou retranje sa. Sa ye. E gen kèk jou m wè Dave ap mal viv avè m, m pa konn kisa. M fè manje li pa manje, m mande l poukisa l pa vle di m. Li pa asepte m manyen l, tou sa yo, pandan se tan m pa konnen m fè l anyen. E anplis, m di l si m fè l yon bagay, di m pou m korije sa. Li pa di m anyen, l ap ban m move vi, li menm di l ap ban m kou, tou sa yo. M rele nou la pou l eksplike sa m gen avè l. Mwen menm, kòm se marenn mwen ye, m te pran sa an chaj pou m te ka voye nou al legliz la, pou m te sèvi nou de temwen, kòm ta ba nou kèk konsèy k ap bon pou nou. Nou se de jèn ki marye, m pa wè poukisa tout rezon pil bagay fache sa granm maten sa. M pa wè poukisa. Ou menm Dave, ou te tande sa pastè a te di? M potko gen lespri. Men paske m pa konn sa m t ap fè a. Ou pa ka di l konsa monchè. Lè w ta fè chwa e pa t moun ki te fè l pou ou. W ap swiv monchè. M pa ka gon fanm nan men m. M fon kay pou ou. Lè lari se m ou verite menn. Non, sa pa bon. Pale sa monchè. M toujou pale ansanm avèk Dalove. M toujou di l sa. E w tou nou toujou tande sa pastè a toujou di. Lè de moun marye, se yon fanmi ou ye. Men bagay sa pa enpòtan pou mwen. Kòman l pa enpòtan pou ou a Dave? Lè w marye. Bon, si m konnen pou sa, bon, si m konnen pou sa nou fè m vin la, m pa vini. Men sa enpòtan pou n pa diskite, pa bay, pa gen afè bay frape men nan figi fi ankò. E bagay sa n ap fè a tou, m wè l gentan twò ta pou m fè l menm. Kòman l twò ta? A m pa sou lès bagay sa ankò, mwen menm Sa k fè w pa sou lès sa? Mwen bliye Dalove deja mwen menm. Oh! Granm maten sa Dave, non monchè. Pa ka di sa konsa monchè. Eh oh. Ok, ban m di. Men rezon k fè Dave di m pa ka chita lakay la. Pou fason m wè l vin ap viv avè m depi l sòti kounya, m sòti pou m ka gen kontwòl li. Malgre sa gen anpil bagay yo konn ap vin di m lakay la m pa kwè yo paske m konnen Dave te renmen m. Si l pa renmen m, kòm li di l bliye m deja, men m konnen l te renmen m oparavan. Dave m konn ap fè manje, Dave ap manje. Kounya la, lè m ap fè manje, Dave kouri l ap kouri, ap pran 2 kiyè manje, pa menm ret manje menm. Malgre sa, voye m fon manje m ba li, li di m li p ap manje, l ap pale avè m rèd. Li di m l ap bat mwen, tou sa yo. M reyini avè nou la pou m mande l sa k pase. Bon, apa m bay bag maryaj la nan dòt non. Men pa m nan. Kot kola Dave? Ah, m vann li. Bon, kòman w fè vann li? Paske li pa enpòtan menm. Sa k fè l pa enpòtan pou ou? M bay sa vann kite. Ou pran maryaj pou blag wi nou menm. Nou pa timoun non fòk nou reflechi byen. Bon poukisa w pa ri? Kòman m pa ri a? Ou wè mwen m poko prè pou sa m pa fè l. Si w pa prè pou sa fòk ou pa fè l menm. Ya, ki fè m te fè l la? M potko gen lespri menm. Ou potko gen lespri, toujou nan, toujou rete konsa tande, ou potko gen lespri. Ki desizyon w ap pran a tifi a la kounya? Ou t al leve l kay paran l, kounya la menm pou w ap pase l nan betiz? Desizyon m gentan pran deja. Ki desizyon? M pa avè l ankò. Antann yo. Ah, non, pa la. Desizyon? Antann. Antann yo. Wi, antann. Epi tou, bagay sa la, e pa la pou nou jere. Nou pral lakay mwen ak madanm mwen, m ap jere l. E nan ale, tande. Lage. Non, Dave, non, e pa konsa. Oh. Epi, pa mwen te met bagay nan dwèt li. Menm lè sa. Non, monchè. On bagay. Ale, si w vle ale, w ale. Bagay yo pa ka fèt konsa. M gen fiyèl ale non poul te ka pa fin fè bagay lèd la non. Ale tande fiyèl. Pa rele non. Wa ba nou nouvèl tande. Oh konsa Dave ye la. Tèt chaje. Woy, gade l plen. Ketline. Gad Ketou, Ketou. Woy la bon. M te vini lave fi an pou kite mari l avè l, m ap pwofite fè bagay la pou kite mari l avè l. M vini la fi an. Si l vle vini la vini. Mwen m di l ann vini, mwen m te la ap tann paran l a mari l. Dave. Sa k genyen? Ou konnen m sezi, Dave. Ou gen pou sezi. M pa t janm panse yo t ap fè m sa. Devan mari m la paran m fè m pran wont sa, Dave. Men m te fè manman w ak papa w m te ka fè w pran l wi. Ou pa t ap gen kè sa. M pa t ap gen kè a, sa sa ye? Yon bagay? Oh. Dave, m pa t panse se ou ki te maledve konsa non. W ap rale m devan moun yo. E kounya pou montre m sa paske lè w t ap koze avè m nan te tankou ti soufri. Ou pa t konsa. Ya, m panse yon moun m te ye. Ou te panse yon moun m te ye. Wi. M sezi pou ou. M pa t janm konnen w te maledve konsa. E m kòmanse egrèt enfiniman m te marye avè w, Dave. Mwen menm tou wi. M egrèt m te marye avè w. M pa t janm panse se konsa w te ye. E kounya m ap regrèt m te marye avè w. Mwen pa sa w itil mwen nan kay bò isit mwen. M pa sa w itil mwen non. Paske w sanwont ki fè w ap di sa, Dave. Valè moun m te jwenn sou wout mwen, valè nèg ki t ap pale avè m, paske m te renmen w ki te ki fè m te fè w favè a. E lè w pale w ap bon moun wi. Wi moun, m pa t janm panse w t ap fè m sa jounen jodi a. Poze w manman. E kounya m wè se yon bèt ou te ye. Epi wè si w m ap frape men nan figi w wi. W ap frape men nan, w ap frape men nan. Dave. Ketou. Ah, konn sa k nan may mwen deja fò w konnen. Lè w pull up a medam yo la menm. M ap pull up an dyagonal menm, ou konn bagay. Lè m pa la, m la, lè m pa la, m la. M nan tout kannèt. Men m ap mal pase piti. N ap pull up nou la, apa. Ann alèz nou non menn. Alèz nou brother. Kyèt. Waw, telefòn m ap kraze menn. Sa k pase menn? Kijan w ap jere menn la menn? Telefòn? On fanm monchè ki bay telefòn sa. Telefòn w ap di la. Ah monchè menn. Ay de fanm ki ban mwen yo menn. Sa e tifi Jovenel la, ay tifi Martelly a k ap fè chen nan bouda m ba y ap pran pòz renmen mwen m pa renmen l. Konprann kanmenm baz. Ou pap janm chanje menn. Yo e pa pawòl m ap ba ou menn. Ah monchè. Moutre w foto l baz. Yo, ou pap janm, ah, m pa bezwen papa. Non, fò m moutre w, ou toujou pran pòz ou pandan m ap bo avè l baz. Yo, an palan de sa menn. Bagay la menm nou te fè a, lè m te wè menm m te rele w la menm. Sa domine. Yo avan tou, men ti fanm nan. Ah monchè menn, ah, ou toujou sou trip menn. Non monchè, e pa trip baz. Yo sa n te fè a menm, yon ti koze te fè. Oh, lè w te di m ou pa kwè baz. M te reflechi byen men, se yon bagay ki pase menn. Deja pou m pa janm se te bagay ta menm. Apa w sot di m ap bay manti? Non baz men, gen bagay pou pase nan vi. E pa wè, baz. Ou ta bay manti vrèman, men sa n fè a, m pa t sipoze rele misye pou te fè misye vini. Bondye k fè se ou ki te wè la je w. Ou wè la je w ou di m sa menm. Yo, bagay la domine m baz. M pa kache de di w sa. Ou wè la je w ou di m sa menm. Ou fin fè l menn, ou fin rele m di w sa menn, m regrèt menn. Yo, pandansetan menn, m poko janm wè Thomas depi lè a. L ka fou wi baz. Misye te deja ap pale m de fou. Oh wi si fanm nan kite l lap fou. E mwen misye te deja sanble yon nèg ki fou. M poko wè misye tou non. Yo kòmsi an ou di m wa gon ti fanm menm. Pa gen fanm menm non men. M gon ti zanmi m pase l avè w wi baz. Pa gen pwoblèm bon m di w map pase l avè w baz. Konnen genlè e paske m pa konn koze k fè m pa janm gen youn menm. Sa pa vre monchè. Ah monchè m di w yon bagay men. Gason pa fè sa monchè. Bon pa gen pwoblèm. M te ka menm ba w nimewo fanm nan ou pa gen telefòn sou ou. M pa gen telefòn sou mwen, telefòn mwen lakay mwen. N ap regle sa yon lòt jan. Kilè w ap jere sa la menm? M ap regle sa menm. Men w konnen, èske w pale fransè? Oh, m pale boul fransè wi piti. Ban m yon mo fransè. Monchè, yo, m poze w piti. M di w m pale fransè monchè. Fò w ta ban m yon mo pou m wè si w pale fransè menm. M di w m pale fransè menm. Pa gen pwoblèm, m ap jere sa pou ou menm. Ah monchè menn. Yo, an pasan baz, bagay sa menn. M poko wè Thomas, men bagay sa ap fè aktyalite nan zòn nan papa. Yo, ou toujou nan bagay sa menn. Yo, on bagay m bay vag menn, m pa vle tande pale nan tèt mwen menm ankò non menn. Ou wè Ketou sa menn. Monchè wè m poko wè l. Yo. M poko wè l baz. Depi m wè l m ap hum hum kraze tout, kraze l baz. Ou pa mennen nan bagay moun non menn. Non monchè, sa regade m tou baz. Sa m te regad. Wè m pale franse, sa gade m menm. Sa gade m baz. Bon, antouka sa w ap di a menm, mwen m pa fre kò m nan bagay sa ankò. Sa m te fin fè a baz m regrèt li anpil menn. M pa t sipoze al rele w pou m te montre w bagay konsa non. Yo, paske sa s on bagay ki vin bagay menn. Ou pa regrèt yon bagay konsa frè. Yo, franchman m regrèt menn. M di w m regrèt anpil wi man. Byen tou menn, lè w ap byen gade baz, Dalove menn. On ti fanm m t apresye menn. Men lòt blofè a menn te gentan kouri bay. Li genlè te gentan al ofri bag bagay sa yo. Ou konn paran kounya kijan yo ye menn. Yo genlè aksepte. M pa kache di w baz. M te fin manzè tou wi. Yo. M te panse misye te renmen fanm nan anpil wi. Manzè te sou. Paske misye fè yon dènye aksyon baz pandan m ap mande madanm nan yon enfòmasyon baz. Li di m pap li pran fanm nan, di ann ale. Men sa w ap fè la baz. Sa fè lè w di m bagay yo m pa kwè la. Epi ou se yon nèg depi lontan ou konsa tou menn ou renmen pale anpil de bagay ou pa konn. Yo, misye te sou blòf tou baz. Mwen menm ou toujou panse e manti m ap bay, ou konprann. Atout nou te fè yon valè tan n pa t wè bagay sa yo, ou konnen m te Chicago menn. Lè m retounen, yo, ou pa wè jan m ap pull up menn. Non, m wè sa yo piti. W ap byen pase. Chicago, baz. Byen pase, chef. Byen pase, frè. Wè mwen chè, menn. Yo, baz, sa fè m mal tou, baz. Pase m pa panse e Ketou k ta fè Dalove yon bagay konsa non, baz. Ni lòt Dave la tou, menn. Yo, s on bagay. Misye rele Dave Zagi. Misye plis sanble yon Dave Magi. Ah, monchè, m pa ka di l papa. M pa konn nèg la byen, so m jis wè nèg la nan zòn nan, m pa konnen l. Yo, frè, m gentan rayi misye, baz. Si m te wè l, m t ap pete de je nan bouda l, baz. Nan bouda l, wi. Bon m di w, baz. E de je l ap di l. Pete de je nan bouda m. Oh, waw. Misye, mwen, misye fòkè, man. Yo, m p ap ba w manti, man, bagay sa yo fò w kite yo, man, pa rantre ladan yo ankò. Oh, alo. Neyou, kòman w ye koko? M pa wè w. M la, m pa fè gwo pwoblèm piti. Ki pwoblèm ou gen la ankò? Ou konnen Dave, move vi. Vini koko, vini, vini, vini. Piti, nan sa m ye la. Men kisa w ye ankò a Dave? Yon tray m ap kwaze anba Dave piti. Avanyè nou fè yon reyinyon avèk marenn parenn, Dave pa menm ka fin asiste reyinyon an, li leve bouda l l ale. M tèlman wont, epi malgre sa l vire kite m, li di l ap tann mwen lakay. Lè m vin, Dave pa bourade m sou kanape a. Mwen m si m te nan plas ou mwen m t ap gentan sispèk tout bagay wi. Mwen pa konn sa pou m fè bagay sa menm. Kote w sot la menm koko? Pitit, anba m soti, m ap chèche yon ti gason m pa ka jwenn gason. M wè sa wi. Se mwen k konn sa m ap pase. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm, ou menm? Ah, pandan m ba w kout la fè m anfòm. Ou te vrèman manke m wi. Ou te manke m tou wi. Men poukisa w pa t rele m? M pa t fè sa. B, m tèlman renmen w, m pa renmen w pou m di w ankò. Ni mwen tou, m renmen w tou. B, e ou fè nwa menm nan limyè. Ou toujou gade m, ou fè m timid. Poukisa ou pa fè m vin avè w kite m? Oh, e ou k pran sans la wi. Wi men. M pran sans la. Se mon non, se mon non, pa jwe. Wi, m ap di. Alò, e madanm ou pa fè m? Oh. Madanm mwen sèl, m poko di m kite men m pa madanm mwen ankò. Ah. E ou k te gade? Wi, boo. Bouch ou dous bebe. Pitit m tèlman sezi. Ou fè m sezi bagay sa Neyou Thomas fou. Wi pitit, mwen menm sa m met nan tèt mwen, se Ketou ansanm avèk Dave li genlè wè ki ka fè l fou konsa. Mezanmi jan m renmen wè Thomas Kè m byen fè m mal pou ti gason an menm. Oh. Fò m chache wè l wi nenpòt jan sa ye. Kòm Dave gentan ap radote nan lari m rete m fèk ka ret nan lari fò m wè Thomas mwen. An palan de sa fò m pale ak Ketou wi pou m konn sa l gen a Thomas. Nan ki pale w pral nan pale ak Ketou konsa? M di w kisa Ketou ap fè ansanm avèk Dave lè fini w pral chache pale ansanm avè l? Ok kokot m pap di l anyen. E vre? Men bagay sa m sezi. Kilè zanmi te bon konsa? Konsa pou Thomas fou, sa fè m mal Neyou. Mwen menm kè m fè m mal pou li tou. Pwoblèm wi mezanmi. B, bouch ou dous menm jan ak Youli m renmen. Li bò la tou wi. Vrè. B, m santi m cho. N al anlè a non, sou do kay la. Al al al. Yo, bagay sa m pa ka kite l non menn. M pa ka kite l menn. Sa fè m mal. Bagay sa menn, m di w bay vag menn. Bagay Dave Zagi a Ketou sa, poukisa w pa kite l menn? Yo, Dave Zagi pa ta sipoze fè Thomas sa non frè. Yo, fò w pa fè sa ankò menn. Epi sitou pou lòt Ketou a menn. Yo, Dave Zagi sa, vag, vag. Ey, pa non Dave m tande w ap site la ou menm. Sa Dave fè w? W ap ban m souflèt? Pa de sa m tande w ap site non mari m, m sipoze vin mande w. E vè salte a m sipoze mande w, ou pa gen dwa pou w ap chita la pou w ap site non mari m. Ou wè bagay la? Ou wè e pa mwen sèlman ki konn bagay la. Tout moun nan peyi a konn bagay la. Neyou pe bouch ou, ou pa gen dwa ou menm avèk tout jip ou la, ou pa gen dwa pou w ap site non mari m. Cheri ban m byen di w, Dexter m ye. Kite mele m. Ey, m pa t ap konsa avè w. Kon m ta pral avè w, ou wè m te bezwen w, si m te bezwen w m t ap pran w. Bon, men kounye a w ap mal pase. Piti poze nou menm. Bay sa. Gade, E mwen kwè sa m ta di nan lari sèlman w rete. E mwen kwè sa m ta di w. Pa konn afè m cheri, pa gad ale m. E mwen kwè sa m ta di w la. Ann ale. Ou wè, w ap tounen yon machin tout mèt wi. Ou mèt poze w. E kawotchou ye, w ap woule, w ap woule. Tan ou fini. Yo, m kite w la baz. M pap ka rete menm. Bagay sa si w pa kite l menm, m pap ka pale. Pa gen pwoblèm non baz. Mwen m ap tou fè l tou. B, lè m te ak ou, m pa t santi m t ap viv menm men. Depi lè m avè w la, ou gon jan w ban m lanmou men. Se bagay grav. M t ap di w menm la. Bagay sa granma sa. Gad Ketou pran kote m nan. Anbrase m! Sipriz m ap fè w Ketou. M te di w m ap fè w sipriz Ketou. Sa va Thomas? Woy! Ou konnen m tande m fou, m fou. Woy! M fou. Thomas. Woy, Thomas, Thomas m ye. Sa w gen? Pa manyen m, wè m bèl, w ap manyen m, w ap sal mwen. Sa w gen la? Sa m gen, m pral nan maryaj. Ki maryaj li ye la? Ketou, Ketou, Ketou. Oh! Pou jan m pale Ketou, Ketou fè sa vre? Ketou, Ketou. Gade li fè ti gason fou vre. Woy, m fou, m fou. Mezanmi. Ou pi fou pase m tande m fou. Jèn fanm isi ba vre. Pale m pale tifi a pa tande m li pa wè se mesye marye moun yo pou gade fè ti gason fou. Woy. Woy. Gade eta. Mezanmi gade eta Gade eta m wè maryaj m pral fè. Thomas te byen fre. Tap byen mache nan lari a gade Thomas gade eta Thomas. Kado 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 pou nou pou Ketou. Ki jan bagay sa ye? Gade nan kole sou gade nan kole sou dal Ketou a. Sou dal Ketou a. Thomas jete bagay sa yo. Bagay la fèm mal jèn fi alèkile. E kote wè la m tande yo vin di m fou m fou. Ala bon zanmi ti fi a mezanmi. Thomas Thomas. Ketou kòman w ye pitit? M anfòm wi manman. Chita. Ok. M fè ti chita wi. Pitit. Pa gen lè bouke pou sa. M sot nan famasi anba, sou kiyès m al tonbe? Ki moun? Thomas. Sa l genyen l mouri? Kòman l mouri a? M panse mouri l mouri wi. M wè la yon vye bagay sou li. On bagay tou gon movèz odè m pa ka pran sant li. Afè l bon. L ap mache nan tout raje a, l ap ranmase fatra, li pran yon vye sandal bagay ki pa bon. Oh sa pou Ketou, sa pou Ketou. Sa l gen la menm? Mwen ap felisite non li pral marye ansanm avèw m te konnen se bagay la w fè se wèl vin kenbe w ansanm a Dave e sak fèl fou a. Sak di bagay konsa? Oh jan lap pale a la e sak fè sa. Ah bon. An bwoy pou ki kè w fè pitit moun yo fou vre? Mwen ki fèl fou? Pou mesye marye? Mwen menm ki Dave la menm pi sanwont. Ou menm a Dave de sanwont non. E si Dala konn Si e dega w fin manke m la al lakay ou. Non pa dega fòk vin met nan lavi w. Non pa tale w. Oh. Jan m byen ansanm avè w la, m pale w, ou vin kote m 2 fwa, m pale w, poutèt on sèl bagay, Dave, Dave, Dave marye m, koulè w fè pitit moun yo fou. Enben l gentan nan men. Bagay la fè m mal wi. Li poko fou. Non bagay la fè m mal. Non ou, ou, ou. Mwen ale, ou pa. Ou konn poukisa m rele w la? Poukisa wi? On pakèt vye nouvèl m ap pran piti. Ki nouvèl li ye la? De ou a Dave. Avan yon moun vin la, ou ri w ap fè romans a Dave. Sou plas la, m tèlman sezi. Mwen menm a Dave. Anfen. Konsa moun yo pale? Konsa. Epi tou dènyeman an, pandan m ap sòti, epi m sot chèche yon bagay, m kwaze a Neyou. Nou tou fè wout la ansanm, m kwaze a de ti mesye k ap site non ou menm a Dave. Ok tou pran Dave nan men Dalòv, jan w zanmi m ou pa ta fè m sa, m sezi. Antouka m kase met nan men yo tou. M pa kwè ke, m pa kache Ou konnen pou jan m zanmi w m pa t ap janm fè yon bagay konsa. M konn sa, m pa kwè tou kòkòt. Konsa li te pale? Yo pale. Ou mèt pa konn yon bagay y ap pale. M di sa. Pito m pa vin la. Oh, pou pa vin la pou moun. Pa gen bagay sa kòkòt, ou pa ka pa vin la pou moun. Moun nan ap pale nan li menm. M sezi wi. Konsa yo ye la? Li ka de moun zanmi? Jan w wè a, mwen m tèlman sezi bagay sa anfen. M pa panse se sa. Men w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm dayè m pa kwè, m pa kwè paske m konnen w se bon zanmi m. Ou konnen m pa M pa kwè w ap fè m yon bagay konsa. Ok kiyès ki nan pòt la la? Dave! Dave! At gen! Men Ketou wi. Ok m ap vini. Ou wè jan l ap reponn mwen? Kounya se dan nèt l ap ban mwen. Ketou anfòm? M anfòm wi. M te dwe boure nan pòt la wi. Men al ouvè non. Kòman ou anfòm? M anfòm. M anfòm wi. Bon w ap vini la ou pa di m. Ah m pa t konn si l t ap vini. M pa renmen sa non. bèl la pou kont li. Yon ti bo non. Oh!